Kote m pral montre nou kòman nou ka retire ID sou ZTE Z812. N ap klike sou flèch jòn nan, tap, ok. N ap avanse, n ap klike sou non wifi nou wè k parèt lan. Ok. Fin klike sou li. Ok, kounye a, n ap klike sou vigil lan ki akote space lan. Ok, li ouvè yon meni ba nou. Nou wè li, nou klike sou Google lan, nou klike sou Text Correction. N ap avanse, nou klike sou Personal Dictionary. Ok, nou klike sou United States lan la, epi n al fè rechèch. N ap vini ekri G sèlman. Sèlman mete G. Ok. Current, nou wè li, nou klike sou dènye fraz lan anba. Kounye a, nou pral klike sou Text Speech Output. Ok, nou klike sou setting nan akote a, nou klike sou Install Data. Apre sa, nou klike nan 3 pwen an, nou wè. Fèmen, li poko fin download li, n ap sòti pou n tounen antre ankò. Ok. Ok, nou klike sou Install Press Data. Ok, nou klike sou 3 pwen anlè a, li ouvè l kounye a, Open Source Licenses. Ok, nou klike la, nou klike dwèt nou, nou klike sou rechèch lan k akote anlè nèt la. Kounye a la, n ap seleksyone Google App, epi n ap seleksyone Once. Just once, ok, l ap fè yon rechèch. Depi l fin fè rechèch sa, kounye a kote l ba nou an, nou ka ekri sa nou vle, tout sa nou ekri, si gen aplikasyon an sou telefòn nan, l ap ouvri l ba nou, l ap ba nou pèmisyon pou n al ouvri l. Ok. Wè. Si l pa vle bay, kounye a, n ap fè yon sòti. Depi l pa vle touche, n ap sòti pou nou reantre ladan l ankò. Ok, nou fè yon sòti, nou klike men nou, nou kite men nou sou li, nou klike sou boul rechèch la. N ap fè yon antre ankò. Ok. Nou fè l ba nou aksè pou nou efase sa ki te deja la kòm rechèch la. Lè nou fin efase l kounye a, pou nou met pa nou. Ok, nou efase l. Kounye a, n ap peze L la sèlman. Nou pral wè, nou peze L la ki akote a, nou peze L. Peze L. Ok, li pral ba nou yon meni, nou wè Launcher. Nou klike men nou sou Launcher. Ok. Fin klike men nou sou Launcher, li antre nan paramèt telefòn nan nòmalman kounye a. Nou nan entèfas grafik telefòn nan la, nou wè tout aplikasyon yo nòmalman. Kounye a nou ka di, bon, ID sa, nou retire l e n ap eseye kounye a pou nou wè èske l ap tounen ankò. Lè sa la, nou nan premye pati a, se bypass. Sa nou pa remove ID an la non. Nou pa remove ID ki sou li a, nou bypass li la, nou travèse l nan 32. Kounye a la, nou ka fè ti apèl nou, jwe ti mizik nou, jan nou vle. Mizik ki sou kat memwa yo alèz. Nou ka fè sa nou vle la. Kounye a la, n ap fè ti apèl nou nòmalman. Pou m montre nou l pi byen, m ap tounen sou li ankò. Pral nan bouton apèl lan, ok. Yo rele pati sa dialer. Pral nan dialer telefòn nan, m ap tounen sou li ankò. Ok. Ok, nou wè byen. M ap tcheke. Tcheke kont. Sa se yon sim ki sou li, m tcheke kont, nou wè. Ok. M ap retounen nan dialer telefòn nan ankò. Nou prale, nou pral fè ID a remonte. Ok, m klike la. Ok, m fè, nou wè li. Nou wè depi m fè sa la, ID a ap remonte ankò. Nou wè ID a remonte. Ok, m refè menm pwosesis yo ankò. M wè text correction, personal dictionary. Ok, nou klike men nou nan rechèch lan, G. Ok. Nou klike sou dènye fraz lan nou wè an. Ok, text speech output. Ok, setting. Ann avanse, install data versus, open source licenses. Ok, nou peze men nou klike la, nou klike nan rechèch lan kote a. Ok, seleksyone Google App. Ok, li ba nou ekri kounye a, nou peze L, nou klike sou Launcher. Nou wè trè fasil. Si w fèk vin sou paj sa, pa bliye abòne epi like paj la pou w ka notifye de tout nouvèl.